Peyi Kolonbi mete gwo manda entènasyonal dèyè Michel Martelly, Kolonbi ap fè demach pou l wè kòman Etazini avèk Kanada ka akonpanye l pou wè kòman yo ka fouke ansyen prezidan Michel Martelly paske yo twouve majorite dwòg ki pase nan 3 dènye ane sa yo Martelly konplis e gwo dwòg sa yo ale dirèkteman nan baz nan kan Michel Martelly. Medam e mesye, nan kay Martelly genyen nan zòn Senmak la, ebyen zanmi entènot, yo fè w konnen kay sa se yon depotwa de dwòg, si nou pèmèt mwen di l konsa, se yon kote, se depo de dwòg ki fèt la. Zanmi entènot, se sa k fè se bandi k ap jere kay sa, melanje avèk polis nasyonal pou Michel Martelly. Zanmi entènot, lòt enfòmasyon nou pote pou ou, milat sa yo pran nan Jakmèl la, nou pral vin ba w plis eksplikasyon. Ann al tande, madam e mesye. Aktyèlman pandan m ap pale avè nou la, BLTS arete drug dealer Joel Kaoli anndan Jakmèl. Men fouy la sot lakay li la, se y arete. Drug la tonbe Marigo, medam mesye. Epi Claudy, on nèg ki te kandida a la magistrature nan vil Jakmèl, e misye k pot dwòg la. N ap mande koulye a la a, pandan BLTS arete misye, tou al kay Claudy. Tou al kay Claudy Donè. Misye rele Claudy Donè. Claudy Donè. Yo pran yon ti vil Jakmèl, yon ti vil, medam, mesye, kote ke pou m al pran vakans mwen lè peyi a chanje, yon ti vil ke m renmen anpil ki se Jakmèl, m te toujou kite Dèlma 19, chak dimanch desann Jakmèl al manje pwason boukannen, ebyen jounen jodi a, nèg yo aranje yo pou yo kraze Jakmèl. Joel Kaoli mete chèf gang Grafo l, ba l zam, ba l minisyon, tiye sou manifestan lè manifestan grangou, epi jounen jodi a yo panse ke n ap jwe avè yo. Kèlkeswa kot yo ye, kèlkeswa koulè yo, kèlkeswa mwayen ekonomik yo, n ap moutre yo. A distans etan n ap manje yo. Pandan m ap pale avè w la misye anba men lapolis. Pandan m ap pale avè w la misye arete la. Pa gen lage. E pa, depi lontan medam mesye, lè lapolis vin fouye kay nèg yo, y ap achte figi yo. Bon, Edo Zeni, John Colem poko n ap batay avè w. Men n ap mande dcpj tou al kay Edo Zeni. N ap mande BLTS desann kay Edo Zeni. Drug dealer yo pa nan jwèt. Anpil byen Edo Zeni genyen se Shella Zeni, madanm Joel Kaoli, drug dealer k remèt yo nan men l. Pa gen jwèt nan sa pitit gason m. Batay ak John Colem Morvan fò w gen grenn dan paske m ap rache tout dan nan djòl ou. Klè! On piti konsa w chwazi batay avè l. N ap mande dcpj kontinye travay la. Kontinye travay la. E fouye, fouye, fouye menm twalèt anndan kay drug dealer Joel Kaoli. E fò Joel Kaoli pa dòmi lakay li aswè a. E fò misye pran bon kalòt tou. Misye ap mare la e misye ap mouri. Paske misye gen maladi de tanzantan l ap moute Lèzetazini Damerik pou al chanje san, e pa san non. Ki maladi misye gen ankò? Misye pa nan kidni non, se yon lòt maladi misye genyen. Men depi misye nan men lapolis la, li pa ka al pran swen Lèzetazini Damerik. John Colem Morvan k ap pale avè n. M ap batay avè w epi w pa gen grenn nan bouda w paske w ka batay ak John Colem Morvan. Oh, ou konn ak kiyès n ap batay la, Ti Joel Kaoli. Mete chèf gang ou ki konn fè tout zak malonèt pou ou, mete l nan mawon, li rele Rafò. Nou moute ti radyo nou k rele Alo senatè lòt bò a. Nou bay minis de la kilti jan nou rele la. Nou fè tout dezòd nou nan peyi a. Pa gen moun ki janm kapab fas nou paske nou gen gwo mwayen nan men nou, gwo mwayen ekonomik. Ebyen jounen jodi a nou pral konn koze isi. Bon, pa ti pwason non medam mesye, Joel Karoly sa gwo dwòg dilè, nèg sa yo chita la fè pòz milat yo, chaje kòb dwòg nan men yo epi pa gen moun ka manyen yo. M pral wè si nou entouchab sèt fwa si. Bon m ba yon nèg defi lage Joel Karoly. M ba yon jij defi lage Joel Karoly. M ba yon polisye defi lage Joel Karoly. Anba kòd. E jwèt nan sa la. Ebyen, medam e mesye, se jan nou sot ap tande a. Barbecue soti nan silans li aprè lanmò Ti Junior. Barbecue fè konnen ke li tande anpil jounalis, anpil radyo ap fè konnen ke se kesyon lajan ki mal separe antre 2 bandi yo ki fè Ti Junior mouri. Li fè konnen pa gen sa pyès, pa gen sa pyès, se jis yon malantandi ki gen antre 2 mesye yo, e li fè konnen ke Chalè pat vrèman yon manb nan G9, se yon jis yon moun ki te konn e fonksyone avèk yo, men li pa fè pati de G9 ofisyèlman. Babekyou fè konnen ke bagay sa ki vrèman touche l, lanmò e Ti Junior a, men sa pa ka anpeche ke G9 toujou fonksyone, G9 toujou kontinye e wout li. Li fè konnen ke l ap akonpanye fanmi e Ti Junior avèk madanm li, pitit li pou G9 pran swen yo e sipòte yo jan l te konn sipòte yo. G9 se toujou manyen youn, manyen tout. Li fè konnen ke li te reyaji touswit aprè sa k te pase a. Donk li pa vle pale twòp sou dosye a paske bagay la ki vrèman touche fanmi Ti Junior, manman Ti Junior, li te jis ap.